Bonjou, bonswa tout moun. Nou di nou byenvini nan katriyèm parèt Sa w dwe konnen sou kowonaviris. Nou espere w te satisfè anpil pou dènye sòti a. N ap kontinye pote pou ou bon jan enfòmasyon sou tout sa w dwe konnen sou kowonaviris. Pa neglije kite kòmantè pou nou. Mete yon like epi abòne ak paj la. Lave men nou detanzantan. Pa bay lanmen, pa manyen zye, bouch ak nen. Ret lakay nou oubyen pa soti san n pa bezwen. Pran 2 pa distans elatriye. Se kèk nan mesaj ki pa janm sispann pase dènye jou sa yo sou rezo sosyal yo, nan divès stasyon radyo nan kapital la ak nan vil pwovens yo. Òganizasyon sosyete sivil, enstitisyon prive kou piblik, òganizasyon lokal, òganizasyon entènasyonal yo, pa janm neglije klewonnen mesaj sa yo toupatou. Èske prensip pou konbat kovid 19 yo respekte tout bon vre? Se kesyon sa a nou pral reponn jodi a. Nou pati. Si pou anpil moun nan popilasyon an, dosye kowonaviris ki nan peyi Dayiti a s on blòf, anpil lèzòt rete kwè ke maladi a reyèl, kidonk li egziste tout bon vre. Yo kontinye bay bon jan enpòtans ak tout mesaj sansibilizasyon yo. Nan kad yon ti vizit ekip la te fè nan divès enstitisyon piblik kou prive nan komin Leyogàn, pami yo Bank Komèsyal Unibank, Lameri, Biwo Eta Sivil, Radyo Amikal ak Gadyen Dlo, nou te konstate gen anpil jefò k ap fèt tout bon vre pou prensip dijyèn yo respekte. Pou w al fè tranzaksyon nan Unibank, fòk ou kanpe bò plas piblik lan. Responsab yo ap rele gwoup 10 moun pou lave men yo ak savon nan yon bokit ki fèt pou sa, epi mete sprey nan men chak moun. Nou te konstate kèk imaj sansiblizasyon afiche nan mi enstitisyon an ak yon nòt ki modifye orè bank lan pou sikonstans lan. Anndan an menm, malgre yo pa t otorize nou pran kèk imaj, nou te founi je gade distans sosyal pi piti 1 mèt 50 lan respekte. Tout anplwaye te mete mas, sa yo rele kach nen an, ak linèt. Epi, yon moun k ap dezenfekte kontwa yo detanzantan. Pou sa k gen awè ak lameri, biwo eta sivil, radyo Amikal, se prèske menm konsta yo. Yon bokit espesyal ki gen dlo ak savon pou moun lave men yo, ak kèk afich pou sansiblize moun devan batiman yo. Nou te konstate tou, biwo yo te prèske vid. Dènye virewon nou an te mennen nou nan Gadyen Dlo, yon enstitisyon k ap lite nan domèn dlo, nan lide pou chak fanmi ayisyen jwenn bon jan dlo trete pou yo bwè lakay yo. Nou te konstate, nan rantre a, yon bokit ke enstitisyon an fè ki gen dlo trete ak savon pou moun lave men yo. Anndan an, se prèske menm prensip yo. Yon bokit pou ekip lan ak kliyan yo lè y ap soti pou yo lave men yo, distans sosyal la respekte. Anpil travay ap reyalize nan domèn pwodiksyon pou lite kont kowonaviris lan. Nou te pale ak responsab Gadyen Dlo a, direktè Jean Marcel Casimir, ki t ap ba nou bon jan detay sou fonksyonman òganizasyon an ak kèk prensip popilasyon an ta dwe respekte pou goumen kont maladi a. N ap fè w konnen, selon enfòmasyon yo, Gadyen Dlo deja distribiye plis pase 900 bokit nan komin nan pou ankouraje moun lave men yo. Ann koute Jean Marcel Casimir, direktè enstitisyon an. Donk, nou la kòm yon enstitisyon ki patnè, k ap sipòte Leta ayisyen nan tout aktivite ke l ap mennen, sitou nan aktivite ki lye a sansibilizasyon, sansibilize plis moun ke nou kapab kont kowonaviris, kovid 19. E tou, nou vini avèk de sistèm kote nou gen pwodui de tretman dlo, pwodui ki pou trete dlo lakay moun yo sitou, pou ka pwoteje tèt yo kont mikwòb, tout kalite mikwòb ke yo ka pran nan dlo, men sitou nan viris ki lye, ki rele kovid 19. Pote kèk ti prensip moun dwe aplike e respekte, ki ka pèmèt yo pwoteje tèt yo, mete kò yo, kenbe kò yo safe. Youn nan premye prensip n ap di moun yo, se yon prensip de tou lè tan ke n ap fè, men jodi a nou envite moun yo fè l souvan, fè l toutan, ki se lave men yo. Yo asire yo ke yo pote kach ne. Donk, mezanmi, nou envite chak moun, tout fwi ke nou ap sèvi, ke nou pral itilize pou manje, toujou lave yo. E asire nou ankò ke dlo n ap lave fwi sa yo, legim yo, lave yo avèk dlo ki pwòp. Se la nou bout ak katriyèm soti a. Nou di w mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Nou ba w randevou pou yon lòt edisyon.